Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chèn YouTube Les Productions de GMS. Jodi a m pote pou ou kèk lojisyèl k ap pèmèt ou fè bèl montaj videyo. Mwen fè tutoriel sa se plis pou moun ki gen chèn YouTube, ki gen yon platfòm sou rezo sosyo. Souvan fwa nou itilize kèk aplikasyon pou n fè montaj videyo, men pafwa yo limite. Men nan lojisyèl sa m pral prezante w la, w ap ka fè bèl ti montaj videyo, w ap ka regle son, w ap ka regle imaj, etc. N ap kòmanse avèk Windows Movie Maker, ki se yon lojisyèl ki trè bazik. Mwen twouve anpil fonksyonalite ladan. Si w gen Windows 7 ou petèt 8, li pwobab pou w deja gen l nan laptop ou. Si w pa gen l, ou ka toujou telechaje l. Ladan l, ou ka koupe, ou ka kole plizyè videyo, mete tranzisyon, mete kèk efè tankou jere koulè, regle volim videyo a, mete lòt mizik de fon, mete tèks, imaj, etc. Li fasil pou w debite avè l. Lòt lojisyèl m prezante se Lightwork. Se yon lojisyèl ki senp, ki ba w aksè pou koupe, kole, li pa gen twòp efè videyo ni odyo. Sèl equalizer lòt lojisyèl yo pwopoze w plis ke sa l pwopoze a. OpenShot se yon lojisyèl gratis ki pa konplike ditou pou aprann li. Ou ka enpòte, ekspòte tou plizyè fòma videyo, ou ka mete plizyè pis odyo ak videyo. Li gen anpil fòm tranzisyon w ap twouve. Se avè l mwen te kòmanse fè ti montaj mwen 3 zan de sela. Li ideyal pou debite. Konseye w. Olive Video Editor se tankou Lightwork, men li gen anpil fonksyonalite avanse tankou reglaj sekans, frame rate, ki vle di nonb imaj pa segonn. Men mwen pa use lojisyèl sa, but ou ka toujou eseye l. Kounye a m pral prezante lojisyèl ki plizoumwen pwofesyonèl yo. M ap kòmanse avèk Shotcut, ki se yon lojisyèl ki sipòte anpil fòma videyo ak odyo e ou ka fè montaj an 4K, ki vle di Ultra HD. Li gen yon bank de filt tankou satirasyon, kontras, liminosite, tanperati ak yon bann lòt bagay ki pèmèt ou jere imaj ou oubyen ak kèk ti bagay pou jere son ou tou. Kdenlive se yon lojisyèl ki similè ak Shotcut, men yo plis devlope l pou Linux, men ou ka toujou jwenn li pou Windows ak Mac. Li pa sipòte twòp fòma videyo ak odyo. Ou ka fè keyframe, ki vle di modifikasyon an fonksyon di tan, ladan l, de mèm ke Shotcut la tou. VSDC Editor se yon lojisyèl ki plizoumwen konplèks. Si w se yon moun ki abitye fè montaj deja, ki konn domèn nan byen, donk lojisyèl sa gen anpil fonksyonalite ladan l. Si toutfwa ou pa jwenn kèk efè oubyen preset nan lòt lojisyèl pwofesyonèl yo, ou ka toujou eseye l, w ap jwenn kanmenm. Kounye a mwen pral prezante w 3 gwo bout tonton lojisyèl ke mwen aktyèlman m ap itilize, ki se HitFilm Express, DaVinci Resolve epi Premiere Pro. HitFilm Express se yon lojisyèl ki ultra pwofesyonèl. Gen anpil fim n ap gade kounye a se ladan yo fè montaj yo, tankou Star Wars, Avengers et tout. Ou ka fè ti montaj ou, ou ka edite, ou ka fè konpozisyon. Nan fen videyo a, m ap fè diferans ant 3 tèm sa. Li gen anpil efè espesyyo, men pifò nan yo aksesib nan vèsyon Pro a. Si w bezwen, ou ka toujou achte li. Men, li gen yon vèsyon gratis ki gen anpil efè ladan l. DaVinci Resolve se yon lojisyèl ki pèmèt ou kontwole avèk anpil outi kalite odyovizyèl montaj ou. Ou ka mikse son w ladan l, ou ka retouche koulè ak limyè ladan l. Gen anpil videyo mizik ke n ap gade se ladan l yo fè montaj yo. Premiere Pro se yon lojisyèl ki trè koni nan mond pwofesyonèl la, men li pa gratis. Li chaje efè ladan l. 65 pousan fim n ap gade se Premiere Pro ki fè montaj la. Se li yo itilize nan plato televizyon tou. Li sipòte prèske tout fòma videyo ak odyo ki genyen. M ap mete yon lyen nan deskripsyon an pou w jwenn li gratis. Kounye a la diferans ki gen ant montaj, efè espesyyo, bwi, edisyon, konpozisyon. Montaj, jan nou rele an Ayiti, se pa sa l vle di. Donk pou nou montaj se lè nou fè lejann, men montaj se lè nou konpile plizyè bagay. Sa nou rele montaj la, li rele efè espesyyo. Donk edisyon se lè w ap retouche imaj la, ou retouche son, ou fè ti modifikasyon, enben, anndan pwojè a, anndan bounce lan. Epi konpozisyon se lè w ajoute tèks, w ap fè 3D, 2D, donk ti komik yo tou, tout sa yo rele konpozisyon. Si w ap fè yon montaj videyo nan yon klip espesyal, donk sa rele konpozisyon. Donk tout sa ki gen rapò avèk frame rate, imaj pa segonn, donk li plis ale avèk konpozisyon. Men lè w konbine compositing, edisyon, epi efè espesyyo, la, sa rele montaj. Donk montaj la se lè w kole plizyè videyo epi vin ba w rezilta final. Men jan nou konprann li an, nan bon tèm nou li rele efè espesyyo. Mèsi paske w te gade videyo sa, m envite w abone ak chanèl la si w poko fè sa. Aktive klòch la pou w pa rate lòt videyo yo. Mèsi, a la pwochèn.